Èske ou pa tande m ap rele w? M ap rele w. Oh, poukisa? M ap rele w, ou tande m anndan m ap rele w, ou pa janm reponn mwen. Èske ou pa tande m ap rele w? Ou genlè panse se nan pansyon ou vin isi a? Dadi serye? Dadi! Dadi! Ou wè de zen? Depi maten Dadi panse m se sa yo tou sal kòm se mwen menm k ap soti nan travay lan la e mwen k pral vin lave yo. Pa itil mwen. Mwen genlè panse nan pansyon m vin isi a. M al pou li deyò a. Chita la, radote nan telefòn. Mezi jounen ap pale nan telefòn epi m ap bourike. Li genlè panse sa rete fasil konsa. M al pou li deyò. Lè di menm sa yo tou oblije tande mwen lè m vini pou m lave yo. Ah m alèz wi. Mwen renmen sa. Dadi, ou pa tande m ap rele w? Bagay yo pa fini. Èske ou pa tande m ap rele w? M ap rele w. Oh, poukisa? M ap rele w, ou tande m anndan m ap rele w, ou pa janm reponn mwen. Èske ou pa tande m ap rele w? Ou genlè panse se nan pansyon ou vin isi a? Kòman nan pansyon? Non, ou panse se nan pansyon ou vini. Nan pansyon ou vini? Poukisa ou mouye m avèk Mwen ta renmen konnen èske se nan pansyon ou vini. M ap redi di menm ou menm ou chita la, rete la pale nan telefòn. Menm veso yo tou pandan m sot travay, se mwen ki pou vin lave yo? Èske se mwen ki pou vin lave yo? E sa m mande w, mwen ki pou vin lave yo? Ou serye ak sa w ap fè a la menm? Kòman si m serye a? Kòman si m serye a? Èske se mwen ki pou vin lave yo? Rele frè w la pou rele frè w la pou wè. Rele frè w la. Mwen ki pou rele l, poukisa pou m rele l la? Rele l pou m mande l kisa? Sa m pral mande l? Jojo! Menm de grenn veso pa ka lave anndan tou? Ou pa wè kounye a menm m chita la menm. Bon frè, sa k ap fèt la? Sa k gen la? Sa k ap fèt? Ou pa wè jan sa w mouye m avèk yon pli dlo menm. Sa k gen? Poukisa sa w gen avè l? Sa k pase? Paske m pase depi maten m ap mwen rele l, li tande m ap rele l, m ba l de rèl pandan m anndan l pa pran apèl la. Kòman sa? M vin mande l èske se nan pansyon l vini, m pa gen Poukisa? Pou ki m pa gen òfelina isi a. Li di paske m pa lave veso anndan. E pa depi maten Ou ki t anndan konsa? Poko, ou malad nan sèvo? Li poko. Bon, se gen, ou gen kèk pwoblèm. Ou bliye se te ou menm maten k rele m, ki di m ou pral travay pou m mennen l al chache travay. Depi maten nou nan lari, nou nan agency, moun rele nou, ba nou adrès, oh. Sa vle di depi maten pandan nan lari a, nou vle di m e kounya nou antre? Se kounya la m antre la, e deyò a la m ye nan machin nan la, epi m tande bri a, m di sa k ap pase wi. Ou toujou ta fè lamoral ou menm. Non, e pa lamoral. Ou vle m kwè nan sa w di a? Depi maten nou nan lari, se ou k te rele m, ou bliye? Yes, m te rele w, men depi pou li, ou se sè m, se bòfrè m. Men depi maten lè m rele w lan, se di se kounya m ap antre. Apèn li rantre la, gon moun ki rele l la, mwen m nan machin nan, m ap Men m rele l, li tande m ap rele l, li pa janm reponn mwen. Men si m te tande cheri, m t ap reponn ou. Si w te tande cheri, ou t ap reponn mwen? Machè, m ap di nou sa, se nou menm fanm ayisyèn sa yo ki fè sa wi. Rantre gason isi vin fè yo pase mizè. M fè l pase mizè? Non, Si mizè pou l lave w se mizè li pa konsa, li pa konsa. W ap rele nèg ou pale avè l byen. M te rele l, li pa reponn. Fòk nou pran egzanp wi. M pase yon move jounen nan travay la deja. M vini e mwen pou pral lave veso m deranje. Ou pase yon move jounen nan travay la, fòk konn kòman ou pale a mari w, se mari w. Ok freo sispann, cheri ekskize m te sipoze poze kesyon avan m reyaji, padon ok bebe. Bon, e konsa? Monchè, madanm ou gon pwoblèm nan tèt tande men. M poko menm gen 5 mwa isi. Freo sispann, e pa m ki konprann sa w di a, sa w gen la ou menm. Sa vle di, pou yon rezidans w ap aji konsa? Sispann bebe, sispann. M poko menm gen 5 mwa isi e konsa w ap aji. Sispann cheri, ok m aksepte m antò. Olye m pran rezidans la pito m tounen nan peyi m. Pa di sa, antre ale tirèt souple.